Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a nan videyo sa, m pral montre nou kòman ou ka scan yon barcode. M te jwenn anpil kesyon sou sa an prive, paske moun yo kounye a yo pè lyen yo pou yo klike sou yo, paske lyen yo gen viris, yo gen scam ladan yo. Donk, jodi a m pral montre nou kòman ou ka scan yon barcode. Ok, se sa ki barcode la. Men ni. E sa se lyen. Moun yo pè lyen yo kounye a. Donk, m pral montre nou kòman ou ka scan yon barcode. Pa egzanp, ou pran lòt, ou pran telefòn ou an. M depoze sa pou le moman. Ou pran telefòn ou an. Sa se telefòn ou pral scan barcode la. Ou ale la. Ok, w ap chèche barcode pa w la. La, nou pa wè l. Ou ale la. Ok, men li sanble avèk sa moun nan voye ba ou a. Men sa. Scan QR. Ok, code, barcode. Si w pa wè l, ou ka fè konsa ankò pou chèche l. E la yo pou chèche l. Imedyatman ou wè l, w ap klike sou li. Lè w klike sou li, kounye a la, w ap wè, w ap avanse l sou barcode la. Make sure ou byen pran. Mete l pi wo pou n ka wè. Ok, wè. W ap tann pou l byen santre l. Ok, kounye a la wè sa l di, kounye a w tape. Imedyatman w tape, w al sou TikTok moun nan. Ok, se konsa. Se konsa ou scan yon barcode. Imedyatman w tape l, w ale sou TikTok moun nan oubyen sou sa moun nan te voye ba ou a. Ok, m espere nou konprann e nou an mezi nou konnen kòman ou ka scan yon barcode. Ok, si w te renmen videyo a, pa bliye ban m yon like, pa bliye pran videyo a, pataje l sou tout rezo sosyo yo. A la prochèn, bye.